Bon, Wendy lage wi la. By the way, Wendy lage. E m espere ke nou gade videyo chinwa. Misye lage la e demen si n ap tann live misye a. Donk sa se premye epizòd la. Sa se premye epizòd lan ke Wendy lage. Bèl imaj, bèl son, menm lè m poko byen tande tèks la. Men aparaman sa m tande yo, misye fè konnen ke li pa t al okenn kote. Donk prezans misye te toujou la. Misye fè yon bèl travay, misye fè yon bèl travay. E jodi a misye pwouve ke li se rapè moman an, li se rapè ke tout moun ap tann nan. Tankou jan Wendyy fè l la, marketing nan epi jan moun yo anvayi an, kòmsi moun yo t ap tann sa a. Ou konprann? E moun yo t ap tann sa. Donk misye egal a li menm. Wendyy egal a li menm. M pa konnen kòmsi kòman lòt rapè yo wè sa, kòman lòt rapè yo konsidere sa. E nou konnen gen moun ki toujou petèt gen dwa pa vle bay kredi a, bay respè a. Men m panse Wendyy merite sa, ok. Misye merite sa pou kote misye sòti e kote misye rive jodi a, san l pa t gen sipò medya, san misye pa t gen sipò tout moun k ap poste l jodi yo la, misye pa t gen sipò moun sa yo, ok. Tout moun k ap tag misye jodi yo la, misye pa t gen yo o depa. Yo te konn di a misye e mizik betiz li fè, sa misye ap di yo, e yo pa ka jwe nan radyo, yo pa ka si, yo pa ka sa. Se kèk ra moun, se kèk ra moun ki nan medya ki te pran misye epi ki te anbale nan pwojè misye a. Epi jodi a la men Wendyy, Wendyy sa l ye jodi a la nan figi tout moun sa yo pa egzanp. E Wendyy sa l reprezante jodi a la nan figi chak grenn moun ki petèt pa t renmen stil mizik li yo, ki petèt pa t renmen vibe misye yo, ki petèt pa t renmen lyrics misye yo, ki petèt pa t renmen jan misye flow, ki pa t fin twò renmen tèks misye yo, te konn estime ke a, tèks misye yo gen ti bagay betiz ladan l, etc. Epi jodi a Wendyy, se sa m di nou, lè gon bagay n ap fè, ok, nou sipoze fè moun aksepte sa n ap fè a. Wendyy jodi a la, Wendyy fè yo aksepte l jan l ye a. Menm lè misye amelyore wi pa rapò a lè misye te fèk kòmanse. Misye amelyore, men Wendyy fè aksepte l. Ok, donk lè moun ap di, a, m pa renmen stil mizik misye yo, misye ap di betiz, misye ap si, misye ap sa, nou aksepte. Ok, de seri de lòt moun ki konn fè l, misye fè ti jonglaj lengwistik, misye fè jonglaj, misye jwe avèk mo yo, èske w konprann? Donk yo te konn di, a, nèg sa, nou pa renmen stil mizik li, bèl rapè se vre, men, mizik li yo gen betiz. Ebyen Wendyy fè nou aksepte l konsa. Donk se sa k genyen, lè w ap fè yon bagay, ou kwè ladan l, ok, lè w ap fè yon bagay ou kwè ladan l, make sure ou fè moun aksepte sa w ap fè a jan l ye a. Epi jodi a la, men yo aksepte Wendyy. Ok, tankou se yon pate cho wi. Wendyy te la wi, Wendyy pa t al okenn kote non. Wendyy pa t al okenn kote, misye te la. Jan misye fè marketing autour de li menm, jan staff misye a fè. Epi misye se youn nan rapè la jodi a la ki gen plis fanatik. Pa gen dout ladan l. Pa gen dout ladan l. Fanatik Fantom se fanatik Wendyy tou. Fanatik Baky se fanatik Wendyy. Ok, fanatik Trouble Boy. Wendyy pran fanatik tout rapè sa yo nèt met ansanm epi ki fè chinwa. Menm moun ki fanatik lòt rapè a se fanatik Wendyy li ye tou. Ok, menm moun ki fè e mesye nan live sa pap gen woulib menm ladanl. E pa gen woulib menm. Nan, pa gen woulib menm ladanl. Wendyy fè yo aksepte l jan l ye a. Wendyy fè aksepte l jan l ye a. Long vi a misye pwouve l, ok, misye genyen on ti kal fanatik nan chak rapè. Petèt menm Bob Kayou, m t ap gade yon tweet ke m wè Bob Kayou fè, m pa konnen. Bob Kayou, Bob Kayou, pa fè moun devore w. Pase w pale mal, pito w pa di anyen. Just swiv, just rete tankou obsèvatè. Mesye, m a 239 moun. Just rete, m a 239 moun. M start, m tou start a 100 konbyen moun. Just rete, non, pa gen woulib menm. E pa gen woulib. Fanm cheri, fanm depi kòman pati mon amour. Sa va ti Richard cheri. Gratè prefere m. Gratè, gratè, hein? Vin balo, vin balo, vin balo. Gratè prefere m. E nèg ki te di gratè k parèt la. Gratè prefere m, men ni. Gratè nimewo 1 m. Ok? Ou ta vle gratè tou, ou pap ni 1, ni 2, ni 10. Men gratè prefere m lan. Ok, so Wendyy moutre ke, misye moutre klèman, ok, misye moutre klèman kiyès ki Wendyy a. Bob Kayou, m renmen w anpil cheri. Mwen la, Pa al la menm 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 menm. Pa al nan zòn sa menm brother. Brother, pa al nan zòn sa menm. Bob Kayou, ou pa fanatik Wendyy, pa al nan zòn sa menm. Ditou. Ditou. E, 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 e. Bon, talè, talè, talè. Pa al nan zòn sa menm. M pa konnen kisa, mesye, tcheke, tcheke kisa Bob Kayou te di. Tcheke kisa Bob Kayou te di. Tcheke kisa misye te di. E, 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 Pierre Richard, tcheke nèg sa. Tcheke nèg sa. Tcheke nèg sa. Tcheke nèg sa. DJ. Oh, Lewis. A bay Lewis, Lewis. A bay Lewis. Tande, jan m ap di nou an, non, la pa gen woulib menm. E B-Wolf, m renmen w anpil, men la pa gen woulib. M pa bay woulib sa yo menm. Lè moun bezwen nou, yo pa jwenn nou, epi nou menm nou panse nenpòt lè n bezwen moun, epi se annik nan yon klakèt. Non, non, wi, non, ou konprann annik konsa. Lè moun bezwen nou, yo pa jwenn nou, epi lè nou bezwen moun, se annik konsa. 1, 2, 1, 2, 3. Kòmsi like easy, easy konsa. Non, pa gen sa menm. Ok, kisa Bob Kayo di? Bob Kayo, pa al nan zòn sa menm. Fantom pap fè derespektan sa w fè a. Si se ta vre. Fantom pap fè l. Ok. Ou son bèl rapè nan stil pa w, ou son bèl e freestyler nan stil pa w. Men w wè wa, ou wè wa, fò w bay respè a brother. Pase w pale lèd pito w pa di anyen, ou zipe. Wi, Lewis, manke retire w nan live lan papa. E gade m gade m di w a bay Lewis. Yeah. Pase w pa ka pale, mieux vaut ou zipe. Gen zòn ou pa ale menm. Gen de seri de atis, mesye, fò n aprann bay respè. Gen de seri de atis, des atis tankou Gracia Delva, des atis tankou Richie, Arly Larivière, Fantom, Wendyy. Moun sa yo pa ka, moun sa yo pa ka, non. Ou pa fanatik yo, poze tempo relax. Just gade, just asiste. Sa ka rive w pa fanatik Wendyy wi. Sa ka rive w pa fanatik Wendyy. Sa ka rive w pa fanatik Wendyy wi. Ou gen dwa pa fanatik Wendyy. Tout moun pa plase pou fanatik tout moun. Sa ka rive m pa fanatik Gracia, sa ka rive m pa fanatik Gazzman, sa ka rive m pa fanatik Arly. Men sa pa vle di pou otan ke m pral pale nenpòt ki jan de Arly Larivière, non. S on gwo maestro. M pa ka pale nenpòt ki jan de Gazzman. Mwen kontan ke mwen chita sou menm tab, ap pataje menm mikwo avèk Gazzman. S on fyète l ye pou mwen. M kontan ke m ka chita, Gracia k ap fè yon diskisyon, m ka chita bò kote l, Gracia ap eksplike m pase l. Men kòman l te rantre nan Zenglen, men kòman l te kòmanse nan biznis lan. Sa se gwo bagay yo ye wi. Gen bagay ou wè nan zye w pou jenerasyon sa a. On nèg ki te gen chans wè Wendyy ou salye l ou ba l lamou chita w pale avè l. Se gwo bagay li ye wi. Se bagay demen aprè 10 an p ap gen modèl rapè sa ankò non. Aprè 10 an, p ap gen modèl rapè sa ankò non. Aprè 10 an, fò w ka di, wow, papi, men, m te fè foto avèk Wendyy. Lè sa Wendyy ka nan, m pa konnen, prèske karantèn, m pa konnen. Men bagay sa yo se gwo fyète ke yo ye wi. Fò n aprann bay valè wi, fò n aprann respekte moun wi. Pa fè sa non. Mwen menm se yon fyète pou mwen ke mwen, m pa nan jenerasyon Gracia, m pa nan jenerasyon Gazzman nan. Nèg sa yo gen dè zane limyè pa rapò avè m. Men pa kont, mwen se yon fyète l ye pou mwen pou m chita sou menm tab ansanm avèk Gazzman. Se yon fyète l ye pou mwen pou m chita sou menm tab avèk. Epi atis sa yo pa gen kesyon de p ap mennen non. Gen atis, ban m di nou yon bagay, pa bliye nou nan radyo a, se kanaval, ok? Se kanaval. Trak ap byen jwe e Trak vin pran woulib. Ou ka vin pran woulib, men nou p ap bay nenpòt moun woulib nan live sa menm. E vin pran, non, live sa nou pa bay nenpòt moun woulib. E woulibè, blofè. Ok, DJ Track e misye k ap jwe la, so nou fon ti desann mizik lan, se kanaval men n ap bay, n ap apresye travay Wendyy a, longue vie au roi. Ok, Track e kale kò e live ou cheri. Yeah. Ok, so jan m di an, kòmsi mwen menm se yon fyète l ye pou mwen, pou jodi a, m ka, apre 10 an, m ka ap moutre Giovanni, lè Giovanni pral gen, misye gen 9 an, misye pral gen 19 an, epi lè sa m ap di Giovanni, regarde, ça c'est ton papa, pou l ap di, oh avèk kiyès ou te ye la? M ap di l avèk yon gwo lejand. Avèk kiyès Gazzman Couleur? Sa se fyète l ye. Se menm jan demen si Dye ve, lè m pral moutre Giovanni ki gen 9 an men li konn Wendyy. Li konn Wendyy men li pa gen twòp detay, li konn Wendyy se yon rapè. Men lè m pral, lè l pral grandi, li pral vin konn kiyès ki te Wendyy a, epi l pral di, oh, papa m te fè yon foto a atis sa wi. Se yon fyète l ap ye. Gen atis ou pa pale de yo nenpòt ki jan. Gen atis ou pa pale de yo nenpòt ki jan. Menm lè w pa fanatik Gazzman, ou pa ka ap di nenpòt bagay a bouch ou sou Gazzman. Menm lè w pa fanatik Gracia, ou ka fanatik Klass. Ou pa ou ka fanatik Klass, ou pa fanatik Nu Look, men ou pa ka di nenpòt bagay de Arly Larivière. E se vice versa, ou ka fanatik Nu Look, ou pa.